Ebyen cheri m pa baw manti jis m pap ka resevwa avèk de timoun sa yo non mwen. Cheri kote ou prale? Ou pap ka resevwa avèk timoun yo. Gade m di w yon bagay. Ou deja rive la e ou pap tounen sou pa la ansanm avè m. Ban m di w yon bagay byen. Wè kote m ap pale avè w la a? Manman m se manbo, papa m se bòkò, m gen yon tonton m ki malfektè e m gen yon kouzen m ki malfektè. Degaje w pou m ak timoun yo si w pa bezwen m manje w la. Relax cheri, relax. Fò m relax menm. Degaje w pran w pou al ansanm avè yo. Mama pran, ann al lakay cheri, ann ale lakay. Al lakay. Manman ke frekan nan lari kraze. Relax. E ou poko menm gen rad pou yo mete ou ka wè fè devan. Hey, hey! Woy! E bò isi ou rete a? Se la m rete wi cheri. Oh, bèl kay wi. Waw! Ay! Ann rantre non, sa k pase?